Jodi a n di pèp ayisyen an, lè n pran lari, pa dechouke ti magazen, ti boutik malere, malerèz ki sanble w. Chache Delimat yo, paske tout byen Delimat yo se byen pa nou yo ye. Se kòbona Boulos pran 700 milyon goud, 3 milya goud pou l te fè Delimat yo, pou l te fè showroom de l'aéroport. Jodi a n pa gen showroom de l'aéroport, nou pa gen makèt. Pèp la depi n grangou, mete je nou bò Delimat yo. Paske jodi a se siwo libanè sa yo, asasen kriminèl sa yo ki kenbe 95 pousan richès peyi a nan men yo. Jodi a n ap batay pou n mete asasen sa yo deyò. Reginald Boulos di l pa t konn fè bak. N ap ret tann Boulos tounen Ayiti pou n di Boulos, menm jan w te konplote, ou manje prezidan lakay nou, ou manje tout frè n ak sè nou yo nan ame katye popilè yo ak zam. Jodi a n di Boulos, Delimat yo se pou nou, nou gentan mete sele sou tout Delimat. Menm si w wè y ap fonksyone, se pou pèp ayisyen yo ye. Jodi a operasyon fè makèt, Ariel a peye. Kèlkeswa kote makèt la ye, pèp la dwe al fè makèt, Ariel a peye. Paske nou menm, se nou menm yo souse san nou. Se nou menm ki toujou viktim nan katye popilè yo. Jodi a operasyon mete dife kay Michel Martelly ki kenbe sistèm nan, ki kenbe sistèm nan pou l tout tòtire pèp la, li kenbe sistèm nan pou l fè blan plezi, li kenbe sistèm nan André Michel, Marjorie Michel, Nenel Cassy. Jodi a se mete dife kay moun sa yo. Paske batay la p ap fè bak, batay la p ap retade. Nou di pèp ayisyen an kanpe sou barikad nou. Kòm André Michel t al marye avèk Ariel Henry sou do barikad nou, jodi a nou kanpe sou barikad nou. Barikad nou se avni nou, se desten nou, se li k ka chanje vi nou. Arab, anpil moun. Nan tèm sa peyi a ap dewoule la, antanke jèn, antanke lidè, ou pa konprann, pou moun ki konnen l, ki konnen l deja, se Gogo k ap pale, pou moun ki potko konnen l yo, ou pa konprann, se Gogo ki la. E n ap di entènasyonal la, Lafrans, 21 milya 685 milyon dola ameriken avèk ti rès ke k dèyè l la, voye l ba nou silvouplè. N ap di Sendomeng, n ap di Sendomeng, Ayiti fini Duarte, autoroute de Delma nan Sendomeng ki se Duarte, ti tè sa e pou nou l ye, fò nou rekipere l. Men avan nou rekipere l, n ap mete agrikilti peyi nou an sou pye, n ap jere sistèm peyi a, n ap chanje kondisyon peyi nou an, pou lè n rive pou n rekipere sòl nou pou n pran l. Si Dominiken pa vle anba zòd Ayisyen, li prale. Si Lafrans pa vle voye kòb nou an ba nou, n ap goumen ankò, paske tè sa a, yo p ap ka pran l nan men nou. Mèsi. Epi tou nan sitiyasyon gaz la viv, m pap dòmi byen, m pa alèz. Ariel trè enpòtan. M pa ka pran yon galon gaz 700 dola. Ki w santi w pèsonaj cheri doudou? Ki w santi w? W ap viv de liks, w alèz nan moman. Ou gen bon kay, ou gen nenpòt 50 manch long k ap veye w. Mwen m pa menm gen, m pa menm gen yon kouto k ap veye m. Poukisa cheri doudou? Ou fin granmoun, ou pase a 80 tan cheri. Pi de lè l ye papi cheri doudou. Si m te nou m t ap souse zozo w pou m mande w konbyen galon gaz la vann. Se yon dechoukay pou yo fè sou nou wi, pandan n ap prè. Pandan nou sou yon gran makèt yo, yo fè yon dechoukay sou nou, yo mande konbyen galon gaz la vann, konbyen galon gaz la vann, konbyen galon gaz la vann, yo mande konbyen galon gaz la vann, nan gyèt manman w Ariel. Oh, m te vote Ariel. Bon, lari a genlè chaje, li chaje gaz se vre, men gaz ki genyen an se nèg k al achte gaz byen lwen vin vann, nèg ki te gen gaz stoke, y ap vann li a 400 dola epi malere a menm pral achte l a 400 dola vin vann 600. Nou di moun yo k ap fè sa, eseye chita lakay yo. Lè on chofè moto pase, li wè on galon gaz nan men w, w ap di l 600 dola. A la minit ke li ka fè tout malè avè w. Nèg la pa pral pou l al achte yon galon gaz 600 dola e pou l fè trafik. E nou di chofè moto eseye rete lakay yo tou. Ou pa kab achte yon galon gaz 600 dola. E pa vòlè w ye. Si w ap achte yon galon 600 dola, konbyen kòb ou pral fè? Konbyen kòb ou pral pote yon moun? Moun ou pral pote a, asasinen w pral asasinen l pou l pran 500 goud ki nan men l lan. Nou di pèp la, fò n ete, fò nou fò eseye bay Ayiti yon chans. Konprann? Fò yo bay Ayiti yon chans nan sa y ap fè a. Vòlè sousèt, politisyen vòlè sa yo k ap kraze peyi Dayiti a. Nou di yo, pa gen moun nou p ap pran nan mouvman an non, paske tout moun ki vini nan mouvman an pou Ayiti. Men depi e pou pòch li vini, li pa benyen kanpe dèyè barikad. Li di nou menm nou kanpe dèyè barikad nou pou peyi a, pou chanjman, pou timoun nou ka al lekòl, pou frè nou, sè nou yo ka jwenn lopital, bon swen pou y al lekòl, pou moun ka jwenn bon dlo potab pou yo bwè. Se sa n ap mande, chanjman. E pa bagay 500 dola, 600 dola nou bezwen jodi a la. Se bagay peyi n ap pale, nou pa nan bagay pèp, nou nan bagay pèp men nou pa nan bagay lidè politik la. Se yon chanjman n ap mande pou nèg yo bay Ayiti yon chans. Mèsi anpil Kiskeya.